Enfeksyon se yon maladi ki touche anpil, anpil moun. Pèsòn pa epanye de maladi sa a. Kit ou nwa, kit ou wouj, moun anwo, moun anba, rich, pòv, nou tout kapab gen enfeksyon. Salut tout moun, se Valery Luigi e byenvini sou chanèl mwen an G Lifestyle. Kòm nou kapab gade l nan tit la, jodi a m ap gen pou m pale nou de enfeksyon vajinal, men m ap santre m plis de sou enfeksyon vajinal a trichomona. M fè videyo deja ki pale de enfeksyon, men se enfeksyon irinè. Si toutfwa w poko gade l, poz videyo a, klike sou ti i sa k ap pase la, yon fason pou w ka gade videyo sa. Yon enfeksyon vajinal a trichomona se yon enfeksyon ki koze pa yon pwotozoyè ki rele Trichomona vaginalis. Se yon enfeksyon seksyèlman transmisib. Li yon moun kapab pran l lòske li gen de rapò non pwoteje ansanm avèk patenè li. Ki sentom on moun ka santi lòske l gen yon enfeksyon a trichomona? Kay fi a, fi a konn gen de sekresyon vèdat ou jòn. Epi vajen fi an konn sansib, li konn wouj, epi l pèmèt lòske li gen rapò ansanm avèk patenè li, rapò la on ti jan douloure. Kay fi ansent lan, li ka fè fi a pèdi pitit la. Si toutfwa yon fi ki ansent gen trichomona, li gen anpil chans pou li pèdi pitit la si toutfwa li pa trete enfeksyon sa. Kay gason, li pa vrèman gon gwo sentom, paske li ka nan kò gason an de, li ka fè plizyè semèn kay gason an, li pa janm santi sil la. Ki mwayen on moun ka fè pou pwoteje tèt ou kont enfeksyon sa? Meyè fason on moun ka fè pou pwoteje tèt li kont enfeksyon vajinal a trichomona se itilize yon prezèvatif a chak fwa li pral nan rapò seksyèl avèk patenè li, paske se yon enfeksyon ki seksyèlman transmisib. Kijan w kapab trete l? Souvan nan trètman kont enfeksyon vajinal a trichomona, yo toujou preskri moun nan metronidazòl oubyen trinidazòl. Metronidazòl la se yon medikaman a 95 pousan chans li fè li trete enfeksyon sa kay fi a oubyen gason an. Sa pou nou konnen, se lòske nou ap pran medikaman sa, se nou tou, se 2 moun ki an koup yo ki pou pran antibyotik sa, paske fò tretman fèt lè 2 kote, yon fason pou si mennaj la fin, fi a fin trete, epi gason an pa repran maladi sa, oubyen si fi a trete epi gason an reba li menm enfeksyon sa ankò. Men kijan w ap fè konnen ke w gen yon enfeksyon a trichomona? Meyè fason w ap konnen ke w gen yon enfeksyon a trichomona se lòske ou santi siyn sa yo m sot di a, ou konsilte yon medsen, medsen an ap voye w nan laboratwa, voye w fè egzamen, e pami yo gen yon egzamen yo rele froti vajinal, ki aprè rezilta a l ap konnen si wi oubyen non ou genyen yon enfeksyon a trichomona oubyen si li si nan egzamen yo yo jwenn pwotozoyè Trichomona vaginalis la nan egzamen yo te baw fè yo. Nou rive nan fen videyo a, mèsi avèk ou menm ki te rete gadel, m espere ke ou te renmenl, pa bliye like, abòne epi kòmante, pataje videyo a avèk zanmi nou, yon fason poum ka fè plis videyo nan stil sa toujou pou nou. Babay, nap wè ankò.